Gwo nouvèl, gwo nouvèl. Selon enfòmasyon ki arive jwenn nou la, blende komisè Muscadin te sezi nan Miragwàn nan, e blende sa se yon boujwa ki te kòmande l pou bandi Ti Makak, e malchans, e blende a tonbe nan men komisè Muscadin, komisè a sezi l, e blende sa, e li deja tou rete pou komisè Muscadin, paske blende a la se yon boujwa e ki te pwomèt Ti Makak l ap fè l kado yon machin blende e li voye blende a, men se pa Miragwàn li t ap fè blende a pase pou antre Pòtoprens. E nou pral al fè w tande plis detay la. Avan menm nou fè sa, si w potko abòne avèk chanèl la, ou gen enterè pou w abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, mete yon like sou videyo sa. Li di nèg yo l pa bezwen anyen nan men yo, aranje yo pou yo ba li yon djip, e djip la pou yo ba li l fò l blende. Li egzije nèg yo fòk djip la blende. Chèf gang Ti Makak. E non sèlman l egzije nèg yo fòk djip la blende, li di nèg yo ke l ap gentan di yo sou ki non pou l voye djip blende a. Sa k fè m vin panse ak sa ankò, m vin repanse ak sa, se paske Muscadin, komisè di gouvèneman depatman Nip, misye sezi yon blende nan dwàn Miragwàn. Lè ke misye sezi blende sa nan dwàn Miragwàn, e blende sa m kwè ke se plis ke 1 milyon de goud ke yo takse l, e pa t gen plenyen pou te peye a la segond. Pa t gen plenyen, pa t gen di retire 3 goud pou mwen, pa t gen rekil ki te fèt. Tout nèg nèt. Pa t gen pwoblèm pou moun t ap plenyen dabitid ki konn ap di retire yon 25 mil goud pou mwen, retire yon 100 mil goud. Non, pa t gen sa. Se te rapid, rapid, nèg te prè pou peye blende sa. E yo di menm, Chevrolet sa a blende plis ke, kòman, gon blendaj 8, yo gon fason yo konn di l. O nivo de blende 6, blende 8, se konsa yo toujou di l nan peyi a. Men yo di ke blendaj sa a, li atenn menm 10. Tèlman l byen blende. Men medam, mesye, sa tire atansyon m de sa Ti Makak te di gran nèg yo nan Laboul. Men fò m di w ke nèg Laboul yo pa t achte machin nan bay Ti Makak. Aktyèlman la genyen k aletranje la yo nan mawon. Nèg yo nan mawon. On seri de gran nèg ki genyen nan Laboul. Se pou sa n ap mande komisè Muscadin ankete! Kontinye ankete sou blende sa ke misye arive kenbe. M pa ka di sezi, men kenbe pou tann mèt li vini, veritab mèt li. Lè mèt blende sa vini, fò l moutre w kote kòb li a sòti. Èske se yon antreprenè? Èske se yon gran biznismann peyi a ki voye achte blende? Poukisa l pa respekte lòt nòm yo pou blende a? Poukisa l oblije voye yon blende jis Miragwàn? Poukisa l pa t fè gran nèg parèy li yo ba l yon machin byen blende? Poukisa l pa t al achte blende a depi nan mezon kòm li gen kòb kote l soti a? Fòk mèt blende sa vin reklame l e fò Muscadin pa pran presyon nan men okenn otorite pou fòse l bay blende sa. Se ke zye nou pral swiv o nivo de Miragwàn. Paske chèf gang Ti Makak, medam, mesye, menm pa 4 mwa de sela, mande yon seri de gran nèg Laboul la pou yo remèt li yon djip, pou yo achte yon djip pou li, e fò yo remèt li l blende. E kèl nivo, medam, mesye? Nivo 6. M vin la sou BBJ Entènasyonal, mwen te denonse sa, epi kèlke tan pli ta, Muscadin pral sezi blende sa nan dwàn Miragwàn. Nou pa di se pou Ti Makak, men nou mande Muscadin kenbe blende a e ankete sou li. Veritab mèt blende a dwe vin pran blende l e pou l moutre kot kòb la soti, ki bò l achte machin sa, kot papye a soti, ki lè kòb la te dekese nan bank, ki kote tranzaksyon an pou l te gen kalite blende sa ki blende menm. rive nan nivo 10, medam, mesye. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Peyi a pa ka prale jan l ye la. E lè blende vin nan men Miskaden w pa janm konnen tou. Te gen kèt ki t ap fèt pou yo t achte yon blende fè Miskaden. E malerezman kesyon de bagay GoFundMe yo pa ka fè l, cash app zèl. Ke m di Teriel bagay cash app zèl la, pa pran gwo montan sa yo sou cash app zèl li ke pou l pa al peye le pri pi devan. Èske w konprann? Yon blende konsa tonbe Miskaden w pa ka bagay mèt li. Li pral pou leta. Depi l pou leta e ou k tou komisè nan zòn nan, se ou pou yo remèt li pou batay. E sa l dwe ye. Medam, mesye, men sa ensekirite a vin reprezante nan peyi a. Laboul, Tomasen, se la anpil nèg ki nan klas mwayèn nan tou gen kay yo ke yo mete nan fèm. Yo lwe a òganizasyon entènasyonal, yo lwe ak anbasadè, yo lwe ak konsil. Anpil nèg Lèzetazini Damerik ki t ap travay depi 30 an, yo fè bèl kay yo Laboul. Anpil nèg ki Lafrans ki t ap travay depi 25 an, yo fè bèl kay yo Tomasen e se yon plezi pou nèg klas mwayèn nan pou y al fè bèl kay yo o nivo de Tomasen. Jounen jodi a, bandi sal, bandi legal yo fè vagabon pye atè sa yo vin legal, yo santi yo mèt, yo santi yo wa, yo kidnape moun jan yo vle, yo kraze moun jan yo vle, yo sezi byen moun jan yo vle. Medam, mesye, Gen nèg la nan lakou Nouyòk ki fè 2 djòb aprè taksi a pou l aranje l pou l achte yon kay nan Tomasen. Gen nèg ki refè kay li menm, gen nèg k achte plasman an, yo kraze kay la pou yo refè l wi. Jounen jodi a nèg sa o nivo de klas mwayèn, s on plezi pou li, pou l wè kay li ap lwe 10,000 dola ameriken pou ane, 6,000 dola ameriken pou ane, li wè efò l la kote l pase wi. Un matin, medam, mesye. Un soir, mesdames, messieurs. Yon sèl jou, lè yo gade, yo wè yon gang ki rele gang Ti Makak sezi byen sa a. Men kote nèg nan klas mwayèn fè sik, men kote nèg nan klas mwayèn fè tansyon, men kote nèg yo, tout sòt de maladi moute nan tèt jèn gason, jèn fanm ki travay pou fè byen yo nan peyi a. Èske on peyi ka prale jan l ye, jan l prale a la? Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Medam, mesye, men kote yon nèg k ap sipòte gang, men lè w ap pale yon nèg k ap sipòte gang nan, men ni. Gen de nèg ou wè yo p ap vin pale la, men nèg yo ap soufri. Ou te mèt te atis, ou te mèt te jounalis, ou te mèt te antreprenè, kèlkeswa sa w ye a, soufrans lan nan nanm ou, soufrans lan nan dengdeng ou menm jan avè m. Ou konprann? Soufrans, plezi m, kote pou m ta ye la mwen menm? Kote pou m ta ye la, yon nèg ap pale m de Kanada, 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 sa, ok, kote m, sa yon nèg ap pale m de Kanada, Kanada la? Mwa janvye rive, kibò pou m ye? Nan peyi m pou m ap pran plezi m Akayè? Yon nèg ap pale m de Kanada, de Toronto la, kote pou m ye la? Plezi m se nan Dèlma pou m ap pran plezi m, desann nan ti klèb sa, desann nan sa, moute nan sa, al nan restoran, epi al dòmi. M pa ka konprann kòman yon nèg chita la w ap vin pale m de Kanada, Kanada, Etazini, Etazini. Kot pou nèg santi w alèz la, e pa nan otèl lakay ou, nan zòn lakay ou pou w al chita la bò yon pisin pou w ap bwè de byè, pou w ap bay plezi, pou w ap pale, pou w ap bay blag ak zanmi w yo te grandi avè yo lekòl, ou te grandi avè yo sou katye w. Di m kisa, kòman nou santi nou la jounen jodi a. Chak grenn nèg ki vini pou batay kont vagabon sa yo, pou mete yo toutouni, nou rele nèg la egri l egri de yo. Egri de kisa? De gang. Jounen jodi a, poze tèt nou yon kesyon. Poze tèt nou yon kesyon. Kote jounalis ki pou batay pou nou nan peyi a? Kote atis ki pou batay pou nou nan peyi a? Kote rapè yo ki pou batay pou nou nan peyi a? Tout moun nèt. Y antre nan konivans ak bandi. Pyès nèg pa vle kritike bandi yo, yo pa vle site non yo. Sou baz yo pap fè bandi make yo pou lè yo pral jwe. Al jwe kibò? Kiyès ki la pou al jwe pou yo? Kounye a si w wè yon nèg vin nan si w wè yon nèg vin nan pwogram ou ap fè Ayiti, se gang wi. Se gang ki jwenn lajan pou al nan pwogram. Kote yon nèg te ka gen, kote yon nèg te gen ka gen 300 dola pou l al nan pwogram avè l kounye a? Kote l ap travay? Ki kòb leta peye? Ki biznis ki gen nan peyi a? Poze tèt nou yon kesyon. Ou konprann? Jounen jodi a m pa ka jwenn yon chèn de solidarite de tout atis ayisyen kont lensekirite. M pa ka jwenn yon mach pasifik tou de blan oubyen tou de ble oubyen vè kèlkeswa koulè nou vle a pran lari a la pou n ap mande bay yon chans ak peyi a. Non. Y ap tann ane pwochèn, lè mwa desanm pral rive pou y al jwe pou Izo. Se sa y ap pral tann. Y ap pral tann pou y al jwe pou pwodiksyon 5 segonn. Paske pwodiksyon 5 segonn, a lè aktyèl, se li ki gen plis lajan. Menm jan a pwodiksyon Krisla, dezan de sla. Se plezi. Epi lè w kanpe anfas yo, w tande, o wi, John Colem Morvan pa vle wè yo, l egri de yo. O l gen pwoblèm pèsonèl. M gen pwoblèm pèsonèl? Na di kibò m te lekòl avè nou, kibò m te m te konn nan manje, m te konn nan bwè kafe avè nou. Fò nou di m kibò m te konn al jwe soccer avè nou. E fò nou di m kibò tou mwen avè nou te konn ap hang ansanm. M gen pwoblèm pèsonèl. Fò nou di m ki pwoblèm pèsonèl. Paske jounen jodi a, mèdam, mèsye, se moun peyi a, se moun peyi a ki gen non ki pou ede peyi a fèt. Twòp nèg alèz nan peyi a. Twòp nèg alèz nan peyi a. On seri de boujwa malpwòp.